Kèt, pou sa m fè pou Frantz? Non, bagay sa m pa ka konprann li, mwen menm, on limena tankou m, m pa ka konprann bagay sa. Franchman, pou sa m fè pou, ok, talè, ban m aksepte demann demwazèl la. Se sa, bon, ban m kalme m, franchman. Paske gen de bagay m pa konprann. M kalme m. Ok, m ap tou rele l la, m ap tou rele l. Demwazèl la. Ok. Oh oh, e pa tifi a rele m. Ala limena gen kran. Li wè m poste foto mari m voye demann ba li, li reponn vre. Oh, m pral met nan labouch cheri. Yes. M ka ede w madam? Wi. Sa w tande a, se nèg mwen li ye. Pou byen di w yè swa mari m dòmi dèyè do m. Ah, sa w gon sezi a? Ebyen bwè pwazon cheri. Kite dèyè mennaj ou an repo. Talè, m pa konprann sa w ap di m la. Pale klè. Genlè e sou sou, pale klè. Li te dòmi dèyè do yè swa. Bon, mennaj mwen avè m la m fenk voye l achte yon bagay mwen te dòmi dèyè do yè swa. Ok, ok, ok. M ba nou tout pale anpil sa, ok? E fanm ou ye ou te lekòl, mwen. Enben, ok, si w vle sa pa gen pwoblèm. Ou mèt voye l pou mwen, ou mèt text mwen adrès la, m ap rive sou ou kounya. Yeah, m pa gen pwoblèm sa non. Paske m kwè nan mari m. Pou w ka vin lakay mwen pou n mare konplo a, ok? Enben ok, babay. Antre. Pòt la tou ouvè, antre moun nan. Bonswa. Bonswa madam. Nou pa, cheri, cheri, nou pa byen move. Nou pa nan fache. Se de moun ki te lekòl, ou mèt vin chita pou nou pale, pou nou fè vakabon kite respekte fanm. Ok. Chita, pale. So, ti cheri, ou konn sa nou pral fè la? Si w pa t byen resevwa m, m pa t ap antre non. Ah, ou konnen. E de fanm ki te lekòl nou ye, ou konn kiyès ki fanm Pòtoprens, gason pa ka fè fanm ap fè chemen dèyè yo. Ok. So, nou gon, m gon plan la. Avan w ban m plan an, ban m di w. Ou wè nèg la, li fè m konnen ke li pa bezwen w, se drive l ap drive w. Ok? Se mwen l bezwen. Se sa l di pou ou tou. Sa l di pou mwen tou? Talè a la, e, ti cheri, bon m di w, talè a, nou sot ansanm avè l la, li di menm bagay. Anben, talè, talè, talè. Li di l kite avè w depi 3 mwa de sela. Se ou k ap fè chen nan pye l. Li fèk sot di m la kite avè w lontan, Poukisa tout sa m ap di w ap repete yo? Paske se sa l di, kan ou te enterese. E, madanm, madanm, poze w. Nou pral fè yo konn jòj, nou pral fè l konn jòj. Ou kwè sa l di sa pou mwen? Oh, talè a la, misye ansanm avè m, e sa l sot di la. So, èske ou prè pou plan? Ok, ban m plan. Ou konn sa m pral fè? Nou pwòp, m ap mete w kache la. Misye al achte yon bagay mwen, li gen pou l tounen kounya la. Ou tande? Ok. Mete w sou mwen, wi. Lè l vin la, m ap pran pòz, m ap poze l kesyon, poze l kesyon k ap fè l depale. M ap pase ti men nan tèt l. Ou konnen gason ayisyen kòman yo ye. Ou konprann mwen? Yeah. Ou konprann sa m di w lan? Epi apre sa, m ap mete lenn nan sou ou la. M ap mete lenn nan sou ou la. M ap mete l sou ou. Apre sa, m ap kouvri w. Lè w tande misye ap pale w mal, epi n ap fè misye konn jòj. Sa w wè m di an bon? Paske m pa ka kwè. E si l bon? Men tou, nan paryaj la, si se ou k ap bay manti sou mari m, a kondisyon pa janm ekri m ankò sou Facebook. Anben cheri, ou pa t zanmi m. Ou pa byen enkyete w, ou pa t zanmi m. Anben ok. Ou pa t zanmi m. Se paske nou de moun sivilize ki kann kite lekòl ki fè m ap fè plan sa avè w. Retire valiz la non, ou konnen dèyè a pa twò ba. Non, depi l wè sak la, l ap gentan konnen m la. Anben, m pral sere sak la. Non, men kite sak la. Non! Anben, ti cheri, se yon plan n ap fè, wi. Oh, oh. Tete mesye. Se yon plan n ap fè. Vire kò w. M pral fè l kite. M pral fè l kite. M ap di m voye lenn yo lòt bò, paske pou lè l vini pou n te ka byen fè afeksyon. Mete valiz la la. M ap fè misye konn jòj. Ou tande? Pa pale non. Ok. M ap fè misye konn jòj isi. M ap fè l konn jòj isi. Dat sa l poko parèt toujou. Sa l ap fè la? Dat sa? Hey baby. Kote w te ye la? Bye, cheri. M pot bagay la pou ou, wi, men. Mèsi, papi. Mèsi, bebe. Cheri. Mete l la, cheri. Ban m mete l la. Cheri, ban m di w, ou pa bezwen enkyete w, men, pou sa w sot wè talè a. Non, papi, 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 nou p ap pale. Non, nou p ap pale. Wè, non, anvan ban m pale, paske demwazèl la se yon moun ke m pa bezwen. E vre? Ou konprann, se yon ex mwen l te ye, pou sa manzè fè m, pou nan vye bagay, ou konprann, manzè ye. E mwen bezwen w avè l, cheri. Depi kilè w kite avè l? Ban m di w, cheri, si jounen jodi a m ka gen yon bèl grenn mawon sou mwen. Depi kilè w kite avè l? Cheri, m kite avè l lontan, men. Ou konnen si jounen jodi a m ka gen yon bèl mawon, se ou menm. Ou konprann? Tout sa k fèt se ou menm, bebe. Yeah, so nou p ap kite manzè kraze fwaye nou. Non, se yon vye moun. Manzè te menm avèk yon patnè ki te rele Wilfrid, man. Ou konprann, man? Epi yo, lè m te kite manzè a, manzè kouche prèske a tout zanmi m. Sa manzè ka itil mwen? Si m gen yon bèl Jordan, e pa ou menm? Oh yeah! Ou konprann? Kot di Wendy di, yo veye deja. Yeah. Kite avè l. Cheri, m kite avè l lontan. Lontan, lontan, ou konprann, m kite a manzè li pa 2 zan depi m pa pale a manzè. E mwen menm avè l. Cheri, ou konnen, ou se vi m. Ou konprann? Si jounen jodi a m ka fre, se ou menm, bebe. Ok, papi. Ou konprann, se ou menm ki tout mwen, m pa ka nan malerèz ankò. Oh, kiyès? Oh, cheri, sa w fè la? Chita, chita. Ah, medam, medam, talè, talè. Sa k pase la? Chita, cheri. Non, Marjorie, Marjorie. Non, chita. Sa w ko wè? Yè swa kote w te dòmi? E la m te dòmi yè swa? Ah, talè, medam pa fè sa. Ah, m pa renmen sa, pa fè sa. Chita. Yè swa kote w te dòmi? Sa w fè la? Marjorie, ban m sikret. Ban m sikret, Marjorie, ban m sikret. Ban m sikret. Kote w te dòmi yè swa?